pral di yon bagay la ki gen dwa petèt fè m fè anpil enmi, men m ablije di l jan l ye a, Gandhi. Gen yon aktè ki te di konsa, toutotan ou pa malad, ou pa nan yon faz tèminal nan vi w, antanke pèsonaj piblik, yo p ap renmen w. Moun yo, ou pa ta di ke, an jeneral, moun yo vle ke gon bagay mal ki rive w. Moun yo vle kòmsi ke gon bagay negatif. Moun yo vle ke gon malè. Ou wè sa m vle di w lan pou ke ou ka jwenn on apresyasyon oubyen on clout oubyen on buzz oubyen, ou wè sa m vle di w lan, Gandhi? Se kòmsi ta di toutan pa gon bagay mal ki rive w, ou p ap byen pase. So, sa se dezyèm bagay la pou m di w onètman, se dosye sida a. Men brèf, pou m di w onètman, konprann yon bagay, pèsepsyon avèk opinyon ka vin kreye yon reyalite ki detwi yon moun nan lavi yo. Pèsepsyon on majorite avèk opinyon on majorite ka vin kreye on reyalite ki vin detwi on moun nan sa l ap fè nan lavi l. E mwen wè moun ap pale de sida anba a. Bon, Mikaben, si se te pou moun k ap di Mikaben gen sida, m t ap gentan mouri 77 fwa deja. So, mwen pa gen sida, mwen pa malad, mwen pa gen anyen. E se youn nan bagay ki fè ke rimè avèk opinyon ka detwi repitasyon on moun. Ou wè sa m vle di w lan, Gandhi? E ka ralanti on moun nan de seri de bagay ke l te ka reyalize nan vi l. E Richard Cavé, anpil, anpil. Michael Guirand, paske Carimi, man, Carimi fè anpil pou mwen. Kòmsi, pa bliye tou, man, atis la se yon atis kòmsi l ap bat night, l ap chèche enspirasyon pou l ka fè on piblik plezi. Epi malerezman, ki se yon reyalite, sa k ap fè buzz la, e li k ap fè hit. Yo p ap menm pale de atis la oubyen de tout efò l te fè, enspirasyon l te genyen, kote mizik sa te soti, oubyen e senkòp ke l te fè, rim. Pa gen tout bagay sa yo. Moun k ap fè moun tchip, k ap fè moun griyen dan yo, k ap fè moun pran plezi yo sou online, TikTok k ap fèt yo, e pi bon dans yo, pi bon challenge yo, se yo k ap mache. Ban nou omwen 3 a 5 mizik ou tande ou di kèt m regrèt se pa mwen ki te ekri sa oubyen se pa mwen ki te chante l. Aba Blabla, Jay Perry, sa se 1. E. Ki 3 a 5 atis ke ou panse ke ou te kontan travay avè yo? Kòmsi ou te renmen eksperyans, e swa studio oubyen eksperyans moun a moun, etc. Fabrice Rouzier, Byen sûr Fabrice avèk Keke, paske lè w di Fabrice ou oblije di Keke pa rapò a Ayiti Twoubadou. E Richard Cavé, Full Bass, e Stanley Georges, Jay Perry, e kèt, anpil wi men, si pou m kòmanse di atis la, m p ap ba w manti, e lè m di sa yo se pa pa preferans, se paske se sa yo ki vin nan tèt mwen an premye, men tèlman genyen Gandhi ke. Ah, moun ap pele Metani anba live la, moun yo bezwen melanje wi. Ki menm se yo t ap di Ani, t ap di Ani, èske l di Ani? Non, Ani vin parèt aprè tout atis sa yo ke m di a tou. So sa pa vle di ke pa gen Ani, Roosevelt, Gen moun k ap di Roosevelt la, gade kijan m pa di Roosevelt. So Roosevelt se youn nan atis ke m te fè plis travay avè l nan studio, men kòm Roosevelt antre nan levanjil, Roosevelt pa vreman nan monn nan ankò, bon, li difisil pou m ta pale de Roosevelt. N ap tounen, jamè 203. Ok, atis ou pataje sèn, ou featuring, oubyen kòmsi yon atis ou ta, m pa konnen, ou ta, ou renmen kòm moun oubyen ou travay avè l deja, E bagay konsa. 3 ou 5 e toujou konsa. Kyèt, ke m pataje sèn avè l, m pa ba w manti. Pataje sèn, nou pataje mizik, nou featuring, nou pataje studio, yon bagay kèlkonk. Kyèt. Sa konplike, m tèlman travay avèk anpil atis Gandhi. M pa vle al fè moun rayi m pou de seri de bagay. E, kyèt. E, M panse ke youn nan atis ke m gen anpil afinite avèk yo se Kadilak. Ok, m travay anpil avèk misye. E Jay Perry, m travay anpil avèk Jay Perry. Trè, Jay Perry se bon zanmi m, se ti, tankou e ti frè m misye. Dayè ke m ap gen misye mèkredi sou Ant Atis, ki se yon emisyon ke mwen lanse depi 2 semèn. E Richard Cavé, Anpil anpil. Michael Guirand paske Carimi man. Carimi fè anpil pou mwen. Epi byen sur tout eksperyans Crazy yo, Delice, tout ekip Crazy a David, e Ti Bass, Sègo, e Sèj Boudo, e kèt man, e tout, tout, Vrèman man, li tèlman travay ak anpil atis Grandy, li difisil pou m ka vrèman kadre pou m di ke gen 5 oubyen 6 oubyen 7. Konprann? Atis ou ta renmen travay avè yo ke w poko travay? Will.i.am e J Balvin e Collie Buddz, Sizzla, kèt, Drake. Ann di sa yo. So, sa vle di ke pa gen yon grenn atis ayisyen ke. Mwen travay ak anpil atis ayisyen deja, so pou m di w onètman, Grandy, kèt, mwen toujou, m ap toujou vle travay ak anpil atis ayisyen. E gen anpil atis ayisyen ke m ap travay avè yo ke pèsonn poko konnen, gen anpil atis, anfen brèf. So, nou pa pral rete nan jiwon sa, n ap eseye travèse, n ap eseye travèse. Kounye a pou nou fini, paske gon zanmi ki di sa over and over, misye mande kòmsi 5, top 5 e rapè pou ou menm. So m ta renmen w ban m top 5 rapè epi top 5 e konpè. Paske moun ki rele konpa e konpè yo rele yo pa vre? Oubyen konpis. Ah, di, la ou voye m nan lòt domèn la, di. Ou voye m nan lòt domèn wi la. Top 5 konpè, top 5 rapè. Di, èske m oblije reponn kesyon sa? Ou gen dwa pa reponn tou sa. M p ap reponn. M pito pa reponn. M pito pa reponn. Ni pou rapè, ni pou konpa? M pa va fè pèsonalite. Paske tèlman genyen. Si m al fè, si m al di 3 epi, si m al di 5 epi m pa di 6, sizyèm lan, sizyèm lan va di, ah, mi ka pa site non, m bagay so, m pito pa antre nan, m pito pa antre nan bagay sa. Ok. M bay koulè a, m bay koulè a. Ok, kounye a la, ant 5, 5 rapè, 5 konpè, ke ou panse ke piblik la pa aksepte yo a leur juste valeur. Kòmsi ou panse ke moun sa yo vrèman gen talan, men piblik la pa resevwa oubyen pa aksepte yo kòm tèl. Ok, ok, bon, ok, bon, ou kwè genyen? Èske ou panse yon moun tankou, pou m ka montre w sa m vle di an. Wè, ban m yon egzanp. Ilistre. Pa egzanp, yon moun tankou Armstrong Jeune. Èske ou panse piblik la resevwa l oubyen aksepte l a sa juste valeur? Bon, sa pral depann de piblik lan, sa di. Paske. Non, sa fè m di sa, se ke ou menm antanke atis, ou gen dwa di, kòman mesye, jan patnè sa a fè bagay. Bon la men, kòmsi m pa janm, m pa konprann kòman w fè pa janm, pa konprann, m pa bay, yo pa ba misye kredi l merite men, cause pou mwen misye se youn nan gwo e nan mizik lan, konprann? Bon, mwen panse ke li antre nan menm, nan menm, nan menm ribrik avèk sa m t ap pale talè a, lè w ap, lè w ap pale de e lè w t ap fè, te gen. Si ba w yon moun w ap travay avè l la, mwen, mwen menm pèsonèlman, mwen panse ke moun yo pa bay Paska respè ke l merite. Ah, bon. De tout lè fason, si gen yon moun ki ankouraje Paska nan game nan, se Mikaben. So, nou deja konn sa l ye deja. Se sa ki fè m mande w ke, ki moun ou panse ke kèk moun ki pase nan tèt ou di kèt entèl ta sipoze. Anpil. Bon, bon, m pral bay egzanp. Youn nan premye atis ke yo pa bay ase respè, se Mikaben. Men kiyès mwen vle pote pou ankò la? Non, li enpòtan, li enpòtan, li enpòtan. Kiyès mwen vle pote pou ankò? Tande, ah, tande. Youn atis ke yo pa bay ase kredi, se Mikaben. Ok? On lòt atis ke m panse ke pou mwen, oubyen on djaz ke pou mwen yo pa bay ase pasaj, e malerezman petèt ke bon, sa ka rive ke nou pa, nou manke edifye de seri de jèn k ap pase. Pou mwen, Enposib Medjy se yon atis ki just gen anpil talan. Sa vle di, men, m santi ke yo pa bay misye ase plas, yo pa bay misye ase kredi. M pa konn poukisa, m pa chèche konnen poukisa. E byen si Paska. Bon, nou pa menm antre nan dosye Paska. Afè de aba Paska, de bagay, pou mwen se yon lòt bagay k ap regle. Ok, paske mwen konn kisa k talan, mwen ka jije lè yon moun gen talan, m ka jije lè yon moun di kòmsi ke atis sa merite yon shine oubyen li merite yon backup, e anplis de sa mwen menm Paska se yon atis ke m kotwaye de prè, so si nou wè ke mwen voye Paska monte plis tou se paske m konsidere misye tankou ti frè m, ou wè sa m vle di w lan, se pa yon bagay ke m ap fè pa rapò a preferans sèlman, misye gen anpil talan, men mwen close avèk Paska. Ou pa santi l sanble avè w kèlke pa non? Wè, anpil. Menm misye toujou di sa tou. Wè sa m vle di w lan, misye toujou di sa tou. E. M te anvi di sa tou. Hein? M te anvi di sa tou. Non, men misye toujou di l tou, l avwe l tou. Se pa yon bagay kòmsi ke ou pral di epi ke misye ki pral fèt kòmsi ke misye pa janm admèt li. Misye toujou di l. Ou wè sa m vle di w lan, Grandi, se pa yon bagay ke nou, ke n ap pale de sa la kounye a epi ke Paska pral wè bagay la, o, apa Mika ap di ke, non, misye, Paska se tankou se, misye se youn nan pwoteje, misye se youn nan, tankou Snoop Dogg toujou di, my nephew, nephew, he's a nephew. Ou wè sa m vle di w lan, so, e Paska se youn nan atis ke m panse, bon, men pa bliye tou Grandi, tout bagay sa yo vin avèk le tan, man. Li pral pran misye tan pou ke li enpoze l. Paska gen apèn konbyen tan ke yo vin kòm misye? Apèn 2 zan, 3 zan maksimòm. So kèt man, mezanmi, nèg la fèk parèt, se vre ke misye gen anpil talan, men li pral pran tan pou misye ka enpoze l. Mwen panse ke, à mon avis bien sûr, m panse Blaze One se yon moun ki pa jwenn respè. Blaze One. E mwen, e m pral di onètman, e Gandhi, gen moun ki pral di la, wè, men Mika pa janm voye Blaze One monte. Si gen yon moun ki poste videyo Blaze One, se mwen menm sou paj mwen. Nou mèt al scroll up, nou mèt al scroll up. Al scroll up, na wè ke m te poste Blaze One. Mwen menm se yon moun, mwen menm se yon moun ki, depi yon moun ap fè yon bagay ki mache avè m, ki nan, kòmsi m ta di w nan nivo apresyasyon pa m pa rapò a atis, enspirasyon, bagay ki sonnen byen, ki mache nan san m, m ap poste w. Depi w pa nan bagay ki pa bon, depi ou pa nan bagay sal, ou wè sa m vle di w lan, mwen menm se konsa m ye, paske se konsa m leve, se edikasyon m, ou konprann sa m vle di w lan, so, e wè, gen moun ki sot di BIC. Pou mwen BIC se yon atis ke yo pa voye monte ase. Ekstrèmeman. Se yon Belo, Darline Desca, tout atis sa yo kòm Jean Jean Roosevelt ki se de atis ki ap fè de mizik ki plis angaje, ou wè sa m vle di w lan? Men kòm yo pa fè hit, yo pa fè buzz, yo pa nan kòm si m ta di w tapaj, yo pa nan de seri de bagay ki vle controversy, ou wè sa m vle di w lan, ki t ap vann lan, petèt ke yo pa ba yo valè ke yo merite a nan endistri a. M gen 2 kesyon pou m fini. Kesyon nimewo 1, anpil moun di ke biznis mizik la an Ayiti, gen anpil ipokrizi, gen anpil, kòmsi se de nèg ki gen dwa di w yo, l ap ba w tout love la, men li pa dakò djaz ou jwe a lòt djaz. Èske, etanke Mikaben oubyen etanke performer nan Crazy oubyen Carimi, èske sa rive w deja ou santi ke kòmsi gen nèg ki ba w fake love lan oubyen nèg yo fèmen pòt la sou ou oubyen nèg yo te anpeche ou menm ou avanse? Ou di mwen si m ta ka di l pi senp, si m t ap chwazi 3 move moman nan lavi Mika Benjamin, kisa yo t ap ye? As artist, m pa pral pale w tankou nan lavi w, madanm, pitit, manman, papa. Non, n ap pale de game nan. N ap pale de game nan. De game nan, yeah. Monchè, m ap di w onètman, Gandhi, e se yonn nan bagay ke mwen menm avè w nou t ap pale dans les coulisses, anvan ke nou fè entèvyou a. Si gen yon bagay ki vrèman deranje m, se paske te gen yon pèsepsyon de mwen pa rapò a de seri de moun ki te imajine de bagay oubyen ke yo te vin tande yon rimè oubyen e sitou pa rapò a Full Bass, m ap di w onètman, ke mwen te swadizan bloke Full Bass paske se te konpetisyon, paske m te wè Full Bass tankou yon menas, tankou sa se youn nan, pou mwen sa se youn nan bagay ke m viv pi mal nan vi m antanke atis, ok? Paske gen anpil moun ki vin wè m yon jan, epi yo vin pran l pou aki, epi yo bloke m. Konn sa m vle di w lan, yo bloke m sibkonsyamman, yo bloke m nan game nan, gen de seri de pasaj ke yo pa ban mwen, gen de seri de bakòp ke yo pa ban mwen tou. Ou wè sa m vle di w lan, Gandhi? Gen de seri de bakòp ke yo pa ban mwen paske yo di, a, Mika trayi geto a, Mika sesi, Mika sela. Te m pa t nan tout bagay sa yo, Gandhi. Se mizik m t ap fè. E sa se youn nan bagay ke m ka di w ke mwen pi mal e pa ke mwen pi mal viv, men ki plis afekte m mwen menm, antanke atis, antanke moun tou.